Epi avan yè mesye m gon kote m prale m poko janm m poko janm ale kote a non mesye. Epi m sou wout la la fò m ta tou rive. Sans sa fò m ta fè yon ti kanpe la tou fè m pran yon ti repo la. Oh, demwazèl m pale. Bon cheri, bonswa. Sa va? Monchè, bon pou wap pase la konsa, ou wè m, menm kanpe ou pa kanpe pou ta fè yon ti salye m menm. M pa rekonèt ou, m pa t konn kanpe lontan. Non, men pa egzanp, ou gen dwa pase nan zòn nan konsa, ou gen dwa wè moun sa, ok, mwen menm èske mwen rekonèt ou m pa salye w? Bon, sa ka rive w bezwen m, ou rele m, m pa bezwen w, sa m fè w? Ki kote m abite? Wi, mwen renmen la m abite. Paske ou pase wè m la, si m pa t abite la, m pa kwè m te ka kanpe la. Ou konprann sa m di w la? Kòm m wè, wi, eskize m wi paske m kanpe w sou wout ou, kòm m wè w ap pase, ou prese. Èske ou ka ban m nimewo bagay, e pou n ka kontinye pale bagay? Lè m bezwen w, m gen dwa rele w epi m toujou salye w. Bon, m ka ba w nimewo an, sa pa pwoblèm, men fò w pa ta rele m ni lajounen ni lannuit. M pa fin tande sa w di a non, men ou ka reprann. Fò w pa ta rele m ni lajounen ni lannuit, ok? E vre? Ya. Men w ap ban mwen l kanmenm? Wi, m ap ba ou l. Ah, enben pa gen pwoblèm. Ou mèt mete l pou mwen wi, men pa met ni chif, ni senbòl, ni lèt. Tande ta ti moso. Oh. Ye. Wè wè vin plenyen la, m ap tèlman mete pou li la. Pase m, pase m, pase m. Oh, mesye, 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 sa m gen mwen ap pale konsa, mesye. Pwoblèm k ap tiye m. Pwoblèm n ap pale konsa. Eskize mesye, m disparèt, mwen ap pale konsa. Tèlman gen pwoblèm nan, frè. Mesye. Nou pi mal pase matematik. Nou pa, woy! Matematik. Aritmetik pa Pi rèd ke fizik wi frè m. Tèlman m gen pwoblèm. Ah mesye, tout sa n ap di yo la, mwen m plis ke nou nèt mesye. Mesye, m gen plis pwoblèm ke nou mesye. Mesye, m pral pale avè nou mesye. E ou wè m tou fre bagay sa yo. Ou pa fre la. Maten an la, manman m rele m pou m al kondwi pou li. E li pral nan yon reyinyon. Zanmi, lè m rive yon kote, m wè yon labou. Ti gason, lè m wè labou a, m di, kèt kòman m ap fè pase? M pa ka desann. Kounye a, m te sou dezyèm. M tou antre twazyèm. Yo, m pase nan labou a. Yo, wè lè m fin pase nan labou a. Bon, fò ta di pa t gen labou ditou. Ti gason, machin nan vin gade. M ap kouri swa! M santi m pi dous zanmi. Woy! Lè w fin pase labou a? Wi, lè m fin pase labou a. E pa labou m konnen k pi ba bò lakay ou a? Ah, monchè. Mwen si e labou m konnen. Lè m fin pase labou a, zanmi, m santi m ap kouri pi solid. E kòmsi se yon lwil. Se kòmsi se yon lwil ki nan machin nan. Patizan an. Kèk lwil move. Lè m rive kote m ap depoze manman m, m fin desann. M ouvri pòt machin nan pou li. Ti gason an, lè m gade, toule 4 kawoutchou yo rete depi avan m depase labou a. Yo wè labou a menm, m pa konnen, yo pa vle sal. Ti gason m, e m kwè lè m rive, m wè machin nan ale, toule 4 kawoutchou yo rete. M di m sezi. Bon, mwen menm, wè, lè m te di w m pi mal pase aritmetik, m pi mal pase matematik, m te panse se te manti. Yo zanmi, bon kote nan mwa fevriye nou ye? Nan fevriye nou ye gen ti mwa kanaval, ti mwa kanaval. Wi menn. Dimanch pase frè m, m pran tèt mwen nan kanaval. Pandan m ap danse sodja piti m anlè. Gon goumen k pete frè m. Pandan goumen k pete a, gon ti mawozo k pouse m. Pandan ti mawozo a pouse m, m fout l yon kalòt. M fout ti mawozo a kalòt la. Epi te gon patnè ki ta m pa konn sa k nan men misye menm. Misye fout m yon kout manchèt nan men dwat. Foum! Men dwat la koupe piti. M fout l yon kalòt la men goch. Misye koupe men goch la. Pip! Ok, kounya la gon sèl dife. Wè, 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 ki leve men. Tout moun ap kouri, m pa wè sa pou m fè piti. Men kote m rive a, m jwenn yon moto a tout pran yon kle ladan. Sa m fè, m nik pase pye m sou moto a, gade, m met gaz piti. A kisa w konnen? Pandan w pa gen ponyèt la. Sose m mete gaz piti. Rèd rèd. Ou kondi w al lakay. Sose m di w m mete gaz m al lakay mwen. A de men w. Oh. Lè m te vini, m te plis pwoblèm nan, m panse manti. Li pa gen pwoblèm devan m la non mesye. Li pa gen pwoblèm devan m la non. Sa nou konnen k rive m avan ye mesye. Mwen m s on nèg, m sansib pou ti sè m anpil, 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 anpil. Ti sè m nan pa ret lakay la, l ap kriye. Lè m mande l sa l gen, li di m e Victoria. ki fout nan kalòt. Gade mwen, senk dwèt misye leve bò. Ou patnè mechan, mechan bò lakay ou a, wi. Bon m di w Victoria. Patnè m dekade a, wi. Patnè, patnè, ou bliye? Ou bliye si pami tout piti k bò lakay ou yo, tout piti k vin aprè yo, yo k pi piti? M pral esplike w patnè mwen. Kounye a la, lè m ale pou m remèt kou a, m ale ak de men mesye, m tou leve m ale. Pandan m rive, m wè misye kanpe, m di l misye yon kalòt dlo! Misye di, ki kabwa w fè la? M di, pa sa m fè a. Misye rale manchèt li frè m. Misye koupe tèt mwen mesye, wap! Lè m gade m wè bout tèt mwen atè a, m di, oh misye serye? M koupe misye yon dènyè grenn kalòt dlo! A tout tèt ou atè a? Wi. Kounye a la, lè m fin double misye kalòt la, misye koupe pye dwat mwen, rip! M fonse sou misye. Misye koupe pye goch mwen. Lè m gade m wè toulède pye m koupe. Sa nou konnen k rive mesye? M pa kontinye konba non. Sa w fè? M pete kouri. Menm tou kouri rèd rèd. Tou kouri. Mesye m pa fini non mesye. Gade nèg sa yo panse yo ka bon sou moun mesye.